Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Ou menm ki pral gade videyo sa, n ap mande w pataje l avèk yon lòt moun pou w kapab gen enfòmasyon sa e lese yon kòmantè pou nou, yon like nan videyo sa. Si w poko abòne, n ap mande w pou w fè sa, abòne avèk chanèl sa. Anpil Ayisyen e moun ki nan lòt peyi, lòt nasyon, yo di ke Dominiken pa vle wè Ayisyen, Dominiken pa vle wè Ayisyen. Dominiken pa vle wè Ayisyen kòm peyi vwazen, yo pa vle wè nou, yo pa vle wè nou. Jodi an la, nou pote pou ou, nou pral montre w kòman e li pa jeneralman vrè sa y ap di an. Li pa jeneralman vrè paske nòmalman genyen 3 kategori de Dominiken. Nou di 3 kategori. Gen yon kategori e ki rasis, gen yon kategori ki jalou, gen yon kategori ki renmen nou. E nou pral montre w kòman, poukisa nou di gen yon kategori de moun ki renmen nou. E, alò, byen antandi, Dominiken. Kategori ki rasis yo, se yo menm k ap ba nou pwoblèm. Y ap ba nou pwoblèm, se yo menm ki pa vle wè nou. Kategori ki rasis yo, yo rayi nou paske gen anpil Ayisyen, m pa konnen ki kote, nan ki tou foufou yo sòti, ki mache sal nan peyi a. Yo mache, yo p ap benyen, yo santi fò. Alò, yo vin pwovoke hèn nan pi rèd pou nou. Yo vin fè ke yo te deja rasis deja, paske rasis la, li pa gen pou l wè li menm. Li pa gen pou wè. Moun nan deja pa vle wè po nwa deja, epi ou sal devan l, ou lèd devan l, ou p ap penyen tèt ou, ou konprann? E w ap fè bagay ki lèd nan peyi a. Pa egzanp, fè bri, gon kategori de Ayisyen, nou pa di tout, paske mwen m se Ayisyen, m gen anpil ane m ap viv an Repiblik Dominikèn, mwen pa bay pwoblèm mwen menm. E m konnen tou gen lòt moun ki menm jan avè m ki pa bay pwoblèm. Genyen Ayisyen, genyen Ayisyen ki vrèman onèt, ou konprann, gen Ayisyen ki konsekan. Mwen konnen gen Ayisyen ki konsekan, mwen konnen gen vrè patriyòt. Donk, kategori de Ayisyen sa yo, yo mache sal, yo mache santi fò, tèt yo p ap penyen, fanm yo al lopital avèk tèt yo, ti très nan tèt yo sal konbyen jou, e kote ke doktè yo ap obsève yo, ou konprann, sa se yo menm ki pouse moun, moun depeste yo, moun nan deja rasis kòm mwen te di w, yo pa vle wè po nwa, vin jwenn kounye a pou y ap wè yon kategori de moun ki sal konsa nan peyi yo. Gen yon kategori de Ayisyen ki konpòte yo trè mal, trè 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 mal nan peyi a, yo fè bri kote yo rete, yo goumen, yon kategori de Ayisyen ki sou moun, yo fè ti pil, lè w tande yo rankontre ansanm, m pa konnen, anpil moun Jeremi, piga nou, m pa konnen, anpil moun Jeremi se konsa yo ye, yo gonfle kò yo nan yon sèl ti chanm kay, epi lè w tande sa w tande a tou, yo goumen, yo joure, yo vin, yo filme yo, yo eksetera, eksetera. Kategori de Ayisyen sa yo, se yo menm ke rasis yo pa vle wè, kounye a la, yo vin tou pase, tou pase rayisab sa sou tout moun inosan peye pou koupab. Gen yon kategori de Dominiken ki jalou. Jalou, yo jalou nou, yo jalou paske nou entelijan, yo jalou paske nou pale plizyè lang. Sa m ap di nou an se vrè wi. Yo jalou paske nou pale plizyè lang, yo jalou paske depi nou vini nou fè pwogrè. Ya, depi nou vini nou fè pwogrè paske se yo menm yo mal, ilèvrè ke peyi nou an, peyi nou an, se pa richès ke peyi an pa genyen, se pa, se gouvèneman nou an ki mete peyi nou an jan kote yo mete l la, Ayisyen ki konnen, Dominiken ki konnen Ayisyen, yo konnen ki, byen antandi, Dominiken ki ale nan lòt peyi etranje yo, ki konnen Ayisyen, sitou Ozetazini, yo konnen gen dè Ayisyen ki konsekan. Donk, kategori Dominiken sa yo ki jalou nou, yo jalou sò nou, paske depi nou vini, nou fè pwogrè. Isi la an Repiblik Dominikèn, e se la m aprann moun dòmi nan kay tòl, yo fè kay tòl, kay tòl, kay tòl, se youn nan kote yo fè moun dòmi la. Mentnan nou menm, lè nou vini, nou pa abitye a kay tòl la, nou fè kay blòk, nou dòmi, yo menm yo rete. Sa vle di, yo jalou nou, yo jalou paske nou pale plizyè lang. Sa pa gen lontan, sa ka gen anviwon 4 ou 5 an depi yo vin dekouvri. Depi yo vin dekouvri ki kalite moun nou ye nan sans sa nan lang, nan lang, yo menm tou yo wè nou an reta, yo fè anpil entèvyou sou bagay sa, nou, yo menm yo an reta paske se yon sèl e lang ke yo pale. Donk kounye a yo vin entegre paske yo pa t mete lòt lang nan lekòl yo, fransè, anglè, yo pa t mete, se sèlman espanyòl. Donk yo jalou nou. Dominiken ki jalou sa yo mele ansanm avèk tout dominiken rasis yo, donk men kote koze a ye. Men kote koze a ye. Tout afè ou wè imigrasyon k ap mache, imigrasyon k ap mache, se yon pakèt vòlè k ap mache. Ou konprann mwen? Imigrasyon vòlè paske yo depouye Ayisyen yo, yo pran lajan sou Ayisyen yo, eksetera, eksetera. Men m ap di w ke, m ap di w ke frè m, patriyòt ayisyen yo, se pa tout dominiken ki pa vle wè nou. Se pou nou aprann rekonesan. Se yon peyi an depi de tout jan san nou koule la, an depi de tout jan nou di ke yo pa vle wè nou, se yon peyi ki ba nou anpil privilèj, se yon peyi ki te konn resevwa nou anpil, se yon peyi nou pran anpil pwomosyon lakay yo. Ok, se de kategori de moun sa yo ke m te pale nou avan an, se moun sa yo ki bloke, ki vin bloke sistèm nan, ki vin bloke nou avèk des Ayisyen malfwa, ou konprann, ki vin bloke pou nou menm, ki gen de deviz, etidyan yo, moun ki vin travay yo. Ok, donk, E kategori ayisyen sa yo, e dominiken, padon, dominiken sa yo ki renmen nou, dènye kategori dominiken ki renmen, se yo menm ki sipòte nou. Se yo menm ki sipòte nou. Se yo menm, lè n al lopital yo, malgre jan fanm yo sal, yon pakèt fanm ayisyèn, mwen m konn wè yo, genyen m konn di, menm kantèske w ansent, se vre, ou pa ka pran sant deodoran, mwen m konnen gen dezodoran ki pa gen odè, men ki ka kenbe kò w. Mwen konn mache sou yo pou m di yo pwòpte kò nou lè yo pral lopital, mwen konn fè sa. Yo konn tèlman nan move kondisyon nan peyi an. Donk, se dominiken sa yo ki sipòte nou, doktè yo sipòte nou. Doktè yo sipòte nou. Fò nou pa ap tire wòch sou tout dominiken yo. Doktè yo sipòte nou, ok. E anpil fwa timoun nou rive nan peyi a yo pa gen papye. Yo lese nou al etidye. Timoun ki lekòl klasik yo, yo lese yo etidye. Yo di n a pote papye vini. E nan pote, di pote papye, pote papye, nou konnen kòman nou neglijan. Anpil fwa nou pa pote papye. Lè nou rive, lè timoun nan rive kote pou l sètifye ke l te etidye isi, vwala ke nou pa pote papye. Donk se pa tout dominiken ki pa vle wè nou. Gen dominiken ki sipòte nou, ki renmen nou. Ya, gen dominiken se avèk yo nou travay. Gen dominiken ki renmen travay avèk ayisyen. Gen dominiken yo di pase pou yo travay avèk dominiken paske dominiken twò vòlè. Anpil ladan yo depi yo wè lajan tèt yo vire. Se pa tout, byen antandi. Se pa tout, byen antandi. Mwen menm mwen te viv. Mwen rantre nan yon almasèn m al achte. Mwen viv yon ayisyen k ap ensilte yon kesyè. L ap ensilte kesyè lan. Li di se jwe l ap jwe l avè l. Men m di m twouve ke w pèmèt anpil, ou enpètinan anpil pou moun nan nan pòs de travay li. Li pa menm konprann sa w ap di an menm. Paske gen ayisyen ki trè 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 dezòdone. Kote yo rive, yo fè dezòd. Mwen menm etanke m ta polis, m t ap arete misye ce jour là, m t ap arete l. Paske li ensilte dam nan, li rantre, li arive rantre nan manman l. Dam nan ap di, men kisa w ap di m? Kisa li pa ka konprann? Epi l ap di m se pou m tradui pou li. Mwen sèlman di l mwen an favè w. Mwen an favè w. M te trè fache, trè ensilte ce jour là pou m gade m wè kòman yon fanm ap travay nan pòs li pou youn li rantre nan manman fi a, l ap joure fi, li di se konsa l tchip. M te fremi. Ce jour là mwen fremi. Mwen fremi pou m wè kòman yon moun dezòdone, pou m wè kòman yon moun frekan. Donk gen Ayisyen ki fè vre, ki bay repiyans. E m ap di, m ap desann chapo mwen devan tout patriyòt ayisyen yo. Devan tout, mwen menm mwen se yon patriyòt, mwen kwè nan patri m, mwen renmen patri mwen, m ap tann kout klewon Letènèl la, m ap tann klòch son, klòch Letènèl la. Se premye jou m ap manifeste nan vi mwen. M ap di nou se pa tout Dominiken ki rayi Ayisyen. Se pa tout Dominiken ki rayi Ayisyen. Moun ki genyen Repiblik Dominikèn an hèn. Mwen konnen gen moun ki gen de mauvais souvenirs de Repiblik Dominikèn. Men konsa tou gen moun ki Repiblik Dominikèn fè yo byen. An depi de tou yo fè nou byen. Fòk nou sonje byen ke yo fè nou. Fòk nou sonje byen yo. Yo fè nou byen. Gen anpil moun ki antre Ozetazini se gras a Repiblik Dominikèn. Ya. Se gras si w te mal tonbe w mal tonbe. Men se pa tout ki pa bon moun. Gen gen genyen dominiken e e e imigrasyon ap kouri dèyè ayisyen k ap ouvri pòt pou kache nou. Genyen dominiken k ap pran defans nou. Genyen dominiken lè nou rantre nan lopital yo ki pran defans nou. Genyen dominiken lè nou rantre nan ofisin yo wi. Gen bon dominiken. Gen bon dominiken. M ap pwofite di avèk fanm ayisyèn yo pou yo konfòme yo nan lari. Pataje videyo sa avèk yon lòt. Nou se 100 wouj, nou se 100, nou se nou se patriyòt. Kèlkeswa ras, kèlkeswa ou te chanje nasyonalite, ou deja ayisyen deja. Mwen m renmen Bondye, mwen renmen patri mwen. Mwen renmen Bondye, mwen fyè dèt ayisyèn. Mwen fyè. Donk, m ap di nou ke Pati sa ki jalou yo se yo menm kap maltrete nou. Pati sa ki jalou yo se yo menm ki rasis yo se yo menm kap maltrete nou. Men gen bon dominiken. Nou gen bon dominiken ki kanpe pou nou. Gen bon dominiken zanmi mwen yo, frè mwen yo, sè mwen yo. Gen bon dominiken. Mwen menm mwen gen dominiken ki me ki ki ofri m kòb pou fè biznis. Mwen gen dominiken ki ofri m lokal pou fè biznis. Mwen gen dominiken ki te vle ankadre mwen. Ya, ki vle ankadre mwen. Mwen gen dominiken ki fè m byen mwen menm, ki fè m byen nan lavi mwen, ki fè m byen. Donk mwen rekonesan anvè yo. Mwen vrèman rekonesan anvè Repiblik Dominikèn. Mwen vrèman rekonesan anvè Repiblik Dominikèn. Ya, paske si Si ke se te tout ki te konn ap fè nou mal, nou t ap mouri pa pil pa pakèt nan lopital yo. Genyen doktè, chapo ba pou doktè, pou medsen dominiken yo, pou medsen yo, chapo ba pou yo. Genyen imigrasyon antre al pran yo, kache yo. Ayisyen ayisyèn fòk nou konnen sa yo kache yo yo kache yo moun kap fè kap kondwi nan lari moto kontcho yo konn kache domi ayisyen yo pou dominiken pou pou imigrasyon pa voye nou ale alò se pati sa a se sila yo ki rasis Mwen menm pou mwen m toujou di il n'existe pas de raciste se jan w ye a se jan w konpòte w se jan se jan ki fè ki fè moun ka fè rasis ansanm avèk ou paske si w ap mache sal nan lari gon prensip fò w genyen gon jan pou w ye gon jan lè w ap soti nan lari fò w konnen pou w ye ou pa ka pral nan lopital ou sal ou santi fò ou sal ou nan lari wi w al vann fò w ka pwòpte kò w an wi w al vann fò w ka penyen tèt ou On grèf santi nan tèt moun nan, on alanj santi nan tèt moun nan se pa posib. Fò moun nan ka pwòpte kò l kòm ayisyen. Nou se pèp nwa, nou se pèp nwa sa pa vle di pou n lage kò nou aladriv, pou n kite mizè fini avèk nou. Fanm ayisyèn yo rele sou kò nou, nou se ayisyen. Nou se de valè. Pataje videyo sa avèk yon lòt pou nou pou nou tout moun kapab tande. Nòmalman se pa tout ayisyen, se pa tout dominiken padon, se pa tout dominiken ki rayi ayisyen. Se pa tout dominiken ki rayi ayisyen. Non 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 non. Atansyon se pa tout dominiken. Soyez reconnaissants mes frères haïtiens. Soyez reconnaissants mes sœurs. Soyez reconnaissants. Soyez reconnaissants vers République dominicaine. En dépit de tout, soyez reconnaissants.